Do this, baby. C Money, AKA Mr. Ban m respè, m ap ba w respè. Derespekte m, m ap derespekte w. You already know. You know I go by the name MC Lee, AKA Crazy Beat. Nou nan studio a la. We live. We live. Jan w konnen an, sa se yon studio nou fenk kòmanse. Nou te gen big studio pa bò isi a, you know. Nèg ki rayi nou yo pase yo vòlè tout bagay. Nou la n ap travay pou rap kreyòl. Se sa nou fè maten, midi, swa. N ap travay pou lajenès. Gen yon bann fake atis deyò a k ap plòt plòt sou beat, man. N ap pale avè yo, man. Mwen gen yon pawòl pou anpil atis yo mwen kounya la nan rap kreyòl la ki pran sa pou yon plezi. Plede ap repete yon seri de mo sal nan mizik pa yo. Nou menm nou pa sèvi a bagay sa yo. Ap imite ameriken yo tande k ap joure, pa koutim ayisyen ap di mo sal. Sa e comment mwen sou rap kreyòl la, m rayi lè nèg yo ap fè sa. Lè w fin fè yon bèl mizik, epi lè w gade w tande nèg ap repete yon seri de mo l pa t dwe repete, nou menm bò isi a nou pa mache avèk sa. Fake MC. Drop the beat, MC Lee. You know, la e travay n ap travay. Bon beat, bon bagay. N ap travay nan studio a la, nou fenk ap fè yon beat la. Bon bagay, record, nou pral, moun YouTube yo nou mèt rete tann pou ki po nou pral vini. Bò isi a, nou use reason, you know. Yeah. Yeah. Hey. N ap pale a moun YouTube yo la. They already know how we do this, man. Yeah. BB Squad. BB Squad, baby. Yeah. We the runners, baby. The runners of hip hop creole. Tout sa k ap pwopoze, oh, yo run hip hop creole. Man, y'all ain't run nothing, man. We the best, baby. You know how we do this, baby. Yeah. Hey, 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 hey. Like I say, tout moun konnen BB Squad run the hip hop creole, like I say. Se nou menm hip hop creole la, se nou, nou fèt ladan. Ou konnen, jan konnen bagay yo Ayiti, n ap vini soon, nou pral fè tout bagay yo mache, san bosal, san mo sal, nou pa nan joure. Nou menm e pou lajenès n ap travay, nou pa nan pale tenten sou track, bagay yo jan w wè l ye a. Paske mwen menm si li e sa m ap fè pou viv, m la nan studio a maten, midi, swa, m ap travay. Album nou te fin pare, yo vòlè album nan, yo vin la yo vòlè hard drive ki te gen tout afè nou, nou oblije back up. Kòm se yon bagay mwen renmen, m renmen hip hop kreyòl la, m oblije back up nan studio a la m vin travay jan w konnen l lan, mwen menm avèk C-Money, me and MC C-Money nou pa gen Manny Dog pa la, DJ Pèp la pa la. BB Squad, nigga, we stronger than ever. We never give up. Yo, nèg ki te vòlè ba yo, nou pa give up, paske nou menm nan nou la. E travay nou vin travay, Kap Ayisyen nan moman. Mwen menm se nèg Okap, you know. Yon bann fake MC ki nan game rap kreyòl la. Sèl sa yo pwòp se plòt, plòt, plòt. Mwen pa tande nèg sa yo, sa k ap di ki te egri. Fuck all them niggas, man, they ain't ready for us. We the best, BB Squad represent this thing. Everybody know us. We the champions. Yeah, yeah. Shout out to all my people. Mwen se nèg Kap Ayisyen mwen ye. Si w pa konnen mwen pral fè w konnen. Yo rele m MC Lee mwen di w. Nan tout sa m ap fè, nan tout sa m ap fè. Lè m kanpe sou kibòd la mwen fè moun danse, mwen fè moun vole, mwen fè moun kouche. Mwen gen yon MPC, se ladan mwen fè w danse. Nan live tou, nou number one. Nou konn sa deja. Yeah. Ankò, ankò. Big up to Rock Fam, k ap fè bagay yo. Bon bagay, k ap mache live, you know, e pa CD. Fake, fake, fake atis k ap pale tenten sou track. K ap pede foure CD, ba DJ pase CD yo. Pede pran yon bann fake instrumental, nenpòt sa yo tande. Big up to Rock Fam, mwen l ap fè bagay yo, m t ap gade festival Miami an. Rap kreyòl la, nou pa bezwen beef. Mwen bagay yo sonnen tankou yon live band, nou menm pa bò isi a, nou fè menm bagay yo tou. Nou te gen MPC 2000, kounye a nou fenk kòmanse ak 1000 nan la, nou pral chanje l, paske nou menm se nou believe nan live, nou believe nan sa k ap jwe a, nou believe nan nou menm ki fè tèt nou. BB, BB. Nou pa down, si w wè nou download yon beat, konnen se yon mixtape n ap fè, se bagay nou fè pou plezi. Nou menm nan, nou believe nan e nou menm ki jwe l. You know, si w bezwen kontak mwen, ou kapab al nan MC Lee PDT, MySpace, bbsquad.com, ou ka jwenn nou la. Hit me up if you need some hot track, you know. Just al sou website la. You know, Rap Creole Music, Blake. .com, Blake. What up, Blake? What up, what up? Nou pa bliye w, paske se ou k ap fè mouvman yo. San ou menm, nou p ap mache. Yeah. Hey, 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 hey. Nèg Okay. bagay nan zòn nan. Shout out to all my people from the south side. They know how we ride. We represent this. They can't stop this. 'Cause we the best, baby. Yeah, yeah, yeah. C-Money represent, MC Lee represent. Depi nou nan studio a, nou toujou drop real track. We don't spit shit, we spit nigga, real gangster shit. We talking about gangster. Yeah, what up? Hey, what's up? Hey. Lakay se ou konnen se mwen ki maestro BB Squad. Nou menm pa bò isi a, nou, lè w wè n ap pral jwe, nou fin, nou use reason and Pro Tools. Cubase, nou do, Fruity Loops, nou gen tout sa yo, Logic, nou gen tout pwogram sa yo, men nou menm nou plis use Reason avèk Pro Tools. Nou fin fè beat nou sou Reason, apre si nou gen pou n al jwe, you know, nou resequence mizik la sou MPC, nou pran gen modil tout bagay, nou resequence, paske nou menm nou believe nan bon bagay, bon bagay, records all the way. E sa fè yo rele nou konsa. Nou pa jwe sou CD. Se yon bagay mwen rayi, m pa renmen jwe sou CD. Zafè ap fè DJ foure CD ou CD ou ka scratch. Sa se yon bagay pou rap kreyòl yo kite. Se sa fè m gon gwoup mwen renmen anpil. Se Rock-Fam, se avè l m ap mache. Rock-Fam. Shout out to Project Boys k ap fè mouvman mache tou, k ap fè bon travay deyò a tou. Project Boys. In action, what up, boy? Big up to you, man. Paske w ap fè mouvman anba. Yeah. Konnen, chak pale m pale fò m di Blake. Blake, you the best. Creole Se ladan m branche. Pa gen jou m leve m pa al sou rapcreolemusic.com paske se website mwen. E ladan m ap veye rap kreyòl mwen. Ale la tout lòt website yo. Shout out to Project Boys. Projectboys.com se website pa m ankò. Depi m leve fò m al ladan pou m veye sa k ap tonbe nan rap kreyòl la. Ale, san yo menm, mizik yo p ap mache. Konn bagay yo, konn sa deja. Hip hop kreyòl for life, baby. Hip hop kreyòl, man. Nou gen Nickelson nan studio avè nou la. Nou gen Ti Okap. Ti Okap chita nan kwen an. Reprezante tèt ou nan studio a non Ti Okap. Jodi a, wè Ti Okap li poko yon rapè. Jodi a nou pral fè rape ba moun yo jodi a. Rape ba moun yo la jodi a. Yeah, Nickelson nan djaz la. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ti Okap, hey, hey. Yeah. Okay to Okap, baby. Okay. Wè jodi a, si pou nèg vin nan studio a la avè m, fò freestyle. Fò freestyle. Ale freestyle, freestyle ba pèp. Yeah, yeah, yeah. Baby. Freestyle ba pèp la. Gade kamera pou freestyle. Gade kamera pou freestyle. Wè ti piti sa yo n ap fè yo, man. Y ap vini. Ti Okap, Ti Okap freestyle, freestyle Ti Okap. Yeah, okay. You can call me T.O.K. 'Cause I keep that Okap jet. Try me if you Look at the camera, try me if you want. Okap, Okap, man. You can call me Okap, man. I'ma hit you in your man. Yeah. Y'all niggas don't understand, 'cause I am the man. Nèg Okap, Nèg Okay, we the best. BB Squad. Man. Ready for this battle. That's enough, that's enough. Catch me when y'all want to, man. Bon, gen Nickelson la, l pa rapè. Yeah, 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 yeah. Son Jewova l ye, son Jewova l ye. Yeah. Son Jewova l ye. Mesye, hola, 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 hola. Ou konnen biznis la ap sonnen la. Hello. Yeah. Nan shop la. Poukisa? Yeah! C-Money, baby. The CEO boy. You already know Bon Bagay Record. We represent, baby. Hey. Uh-huh. What? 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 Okay, bon men mic a. Kounya se tan pa mwen. Pa gen tan pou mwen se. Pa gen tan pou mwen jwe. You already know, man. M pa bo tout, you know what I'm saying? Yeah. I get man, chichi man, stupid man, kote w ye, man. What's up with you, man? Yeah. Derespekte tout fake MC yo. Derespekte tout fake MC yo. Sa k ap plòt plòt sou beat, nou pa pou yo. Sa k ap plòt plòt sou beat, nou pa pou yo. Derespekte, derespekte, derespekte. Yeah. Well, jodi a se jou pou nou have fun bò isi a, you know. Bien le studio, all days, all night. Se sa nou fè bò isi a. Shout out to YouTube ki ban nou, ki mete nou live sou Se International Chaîne TV pèp la.